Kite m di w nou gen rezon, mwen m gen rezon pou m chante glwa a Dye. I got all reason to praise the Lord, to say praise be to you, Lord. As we enter this month, and we all know throughout the world that this month is celebrated as the birth of Christ. This is the month that everybody come together to talk about Christ. Kòm nou konnen deja, mwa sa, se mwa kote lemonn antye ap prepare pou selebre Jezi, notre Sauveur, notre Seigneur. I don't know about you, I know if Christ wasn't born, if Christ didn't choose to come, where would you be? Where would I have been? Where would I be? Si Jezi Kris pa t deside pou l vini, ki kote m t ap ye? Ki kote w t ap ye? Mwen ta renmen raple w ke before Christ came, the world already existed. Anvan Kris vini, monn lan te deja egziste. The world was running rampant. Everybody was doing as they please. But Christ, in his infinite love, decided to come for me and you. When he looked at the world, when he looked at what people were going through, when we look at everybody was running toward hell. And Christ came, he decided to come so you and I would have eternal life. Pandan lemonn t ap fè wout yo, pandan tout moun t ap viv jan yo vle, pandan tout moun t ap fè direksyon vè lanfè, Jezi Kris deside pou l vini, pou l vin sove limanite. Jodi a, nou gen rezon pou n di glwa a Dye, glwa a Dye, terre écoute sa voix. Que toute la terre chante l'honneur de Dieu, chante la gloire de Dieu. Paske Bondye nou an, li renmen nou. Jean 3,16 dit, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Because Christ loved the world so much that he gave his one and only begotten Son. Can you imagine yon moun ki gen yon sèl, kòm Ayisyen konn di, tout mon bien, e li chwazi pou l bay li pou mwen, un pauvre pécheur, pou l bay li pou ou, yon pechè, yon moun ki t ap kouri lwen de la face de Dieu, yon moun nanm li te refize Bondye. Sèvitè a di, mwen t ap neye nan peche, byen lwen fas Bondye. Di nanm mwen te koule, e li di, Jezi sove. E lè mwen te san sekou, Jezi sove. Jezi sove. Jezi sove. Mizisyen m yo. Lè mwen te san sekou, Jezi sove m. I need all my musicians to be back here, please. Jezi sove m. Ethan. Jezi sove m. Lè mwen te san sekou, Jezi sove m. Jezi sove m. Jezi sove m. Lè mwen te san sekou, Jezi sove m. Do you know that, Do you know that Christ's coming was not by accident. Christ's coming was planned. It was well planned. It was announced in Genesis. And then in Luke chapter 1, verse 5 to 25, Christ had to send a forerunner to come first. La naissance de Jésus pa t yon aksidan. La naissance de Jésus te byen prepare. Li te deja anonse nan Jenèz, epi nan Lik chapit premye, li voye Jan Batis kòm youn ki pou tèt kòtèj l'arrivée de Jésus. I want to read this story for you. M ap mande w pou jwenn avèk mwen pandan m pral li istwa sa pou w nan Lik chapit premye, vèsè 5 a 25. Listen carefully. Du temps d'Hérode, roi de Judée, il y avait un sacrificateur nommé Zacharie de la classe d'Abia. Sa femme était d'entre les filles d'Aaron et s'appelait Élisabeth. Tous deux étaient justes devant Dieu, observant d'une manière irréprochable tous les commandements et toutes les ordonnances du Seigneur. Ils n'avaient point d'enfant parce qu'Élisabeth était stérile et ils étaient l'un et l'autre avancés en âge. Or, pendant qu'il s'acquittait de ses fonctions devant Dieu, selon le tour de sa classe, il fut appelé par le sort, d'après la règle du sacerdoce, à entrer dans le temple du Seigneur pour offrir le parfum. Toute la multitude du peuple était dehors en prière à l'heure du parfum. Alors, un ange du Seigneur apparut à Zacharie et se tint debout à droite de l'autel des parfums. Zacharie fut troublé en le voyant, et la frayeur s'empara de lui. Mais l'ange lui dit, ne crains point, Zacharie, car ta prière a été exaucée. Ta femme Élisabeth t'enfantera un fils, et tu lui donneras le nom de Jean. Il sera pour toi un sujet de joie et d'allégresse, et plusieurs se réjouiront de sa naissance, car il sera grand devant le Seigneur. Il ne boira ni vin, ni liqueur enivrante, et il sera rempli de l'Esprit Saint dès le sein de sa mère. Il ramènera plusieurs des fils d'Israël au Seigneur leur Dieu. Il marchera devant Dieu avec l'esprit et la puissance d'Élie pour ramener les cœurs des pères vers les enfants et les rebelles à la sagesse des justes, afin de préparer au Seigneur un peuple bien disposé. Zacharie dit à l'ange, à quoi reconnaîtrai-je cela? Car je suis vieux et ma femme est avancée en âge. L'ange lui répondit, je suis Gabriel, je me tiens devant Dieu. J'ai été envoyé pour te parler et pour t'annoncer cette bonne nouvelle. Et voici, tu seras muet et tu ne pourras parler jusqu'au jour où ces choses arriveront, parce que tu n'as pas cru à mes paroles qui s'accompliront en leur temps. Cependant, le peuple attendait Zacharie, s'étonnant de ce qu'il restait si longtemps dans le temple. Quand il sortit, il ne put leur parler. Et ils comprirent qu'il avait eu une vision dans le temple. Il leur faisait des signes et il resta muet. Lorsque ses jours de service furent écoulés, il s'en alla chez lui. Quelque temps après, Élisabeth, sa femme, devint enceinte. Elle se cacha pendant 5 mois, disant, c'est la grâce que le Seigneur m'a faite quand il a jeté les yeux sur moi pour ôter mon opprobre parmi les hommes. Grand Dieu, nous te bénissons. Nous. Sele bonte, louwanj étènèl, nous t'exaltons. De concert avec les anges et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi, et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi. There are some significant events leading up to Jesus' birth. Gen kèk evènman ki fèt pou mennen à la naissance de Jésus. Sa nou sot li a, se youn nan evènman sa yo. The birth of Christ is very significant. La naissance de Jésus, li trè siyifikatif. Li trè enpòtan. Unlike other birth, his has made an impact from generation to generation. An depi de lòt nesans, lòt moun ki pran nesans, mwen vle w konnen ke nesans Jezi fè yon enpak dans le monde de génération en génération. Kite m repete sa. The impact of the birth of Christ, it lasts from generation to generation. Pa gen yon nesans yon lòt moun yo pale plis de li ke nesans sa. Pa gen nesans yon lòt moun ke yo janm rate selebre chak ane depi ke li te fèt. Wi, genyen k ap di w ke, bon, yo itilize moman pou fè reklam, pou vann des choses. Men se distraksyon yo ye. Yo distraksyon pou yo anpeche w pou ka tounen zye w vè Jezi. Yes, there are many who will say, well, don't celebrate Christmas because it's being politicized, it's being commercialized, people are using it to sell stuff. Maybe so. It probably is. But I think the idea behind it is to shift your focus on Christ's birth than anything else. Pa okipe moun k ap di w, ah non, nou menm nou pa selebre Christmas. Wi, nou pa selebre Christmas, men nou selebre la naissance de Jésus. Yes, we don't celebrate Christ's Christmas, but we celebrate the birth of Christ. While the incarnation of Jesus didn't occur until we come to the New Testament, as we saw in Genesis chapter 3, verse 15, we got to consider the prime example of the messianic prophecy. Wi, la naissance de Jésus, li fèt apre l'Ancien Testament. Men gen des choses ke nou dwe konsidere. Menm jan nou jwenn nan Genèse chapitre 3, verset 15, pou konsidere la prophétie, sa ki te pwofetize about the seed of the woman. L ap pale de jèm fi a ki va bay nesans a yon moun. Kote ke lè l bay nesans, li va kraze tèt Satan. That's one of the significance of his birth. Se youn nan nesans li ki enpòtan. Paske l di lè l pran nesans, lè l rantre nan monn sa, l ap kraze tèt Satan. And when you talk about the seed, we know that he was talking about Christ coming to defeat Satan. Now, before that, the most important thing happened. We saw in the introduction of Luke chapter 1, they did not introduce Jesus, they did not introduce Jesus, but they introduced John the Baptist, Zachariah and Elizabeth's son. Nou kapab note ke nan Lik chapit premye, yo pa entwodui Jezi, men yo entwodui Jan Batis. Yo entwodui Zakari e Elizabèt. Every time you read that story, you probably thought, well, why? Poukisa ke yo pa pale de Jezi? But it is very important because the birth of John the Baptist primarily is to teach us about God's faithfulness. Rezon fè yo pa entwodui ou Jan Batis, yo pa entwodui Jezi, se paske nesans Jan Batis, primòdyalman, se pou entwodui e prezante yon Dye ki fidèl. A God who is faithful in fulfilling his promise. Yon Dye ki fidèl a akonpli pwomès li. Paske nou konn istwa ke Zakari t ap priye lontan ak madanm ni pou yo gen yon ti bebe. Even, my friend, when it's seemingly impossible, they prayed, they prayed, they prayed to a point where the Bible said they went beyond the age of conceiving. Yo priye, yo priye, Bib la di ke y ale jis odela de laj pou yo ta kapab fè bebe. An dòt tèm, kòmsi yo di ke Elizabeth rantre nan laj monopoz li. Li pa ka fè bebe ankò. As we see into the story, it says that Elizabeth could not have babies anymore. But miraculously, God came. Miraculously, God show up. Miraculeusement. Ou mèt ap priye, kontinye priye. Pa dekouraje. Se pa otè a ki di, gen de bagay. Konsa, fòk sa chanje. M pa tande w, gen de bagay. Gen de bagay. Mwen konnen fòk sa chanje. Pa dekouraje. Bonjou e ta priye. Oh yeah. Paske bagay la p ap rete konsa. Li p ap rete konsa. Fòk sa chanje. A mwen tande. Li p ap ka rete konsa. Amen, amen. Fòk sa chanje. Ou pa konprann? Li pa ka rete konsa. Fòk sa chanje. Pa tande w, li pa ka pa rete konsa. Fòk sa chanje. Byenneme. Byenneme, Bondye granmoun, li fè sa l vle. Pa vre? Li akonpli mèvèy li jan l vle. Si w pa wè, ou poko delivre, se esperyans l ap fè avèk ou. Yon sèl bagay mwen konnen, fòk sa chanje. Pa dekouraje, toujou ret ap priye. Se vre. Paske bagay la p ap rete konsa, li p ap rete konsa, fòk sa chanje. God wants you to listen to the voice of faith and ignore the voice of doubt. Let me repeat that. God wants you to listen to the voice of faith and ignore the voice of doubt. Bondye vle pou tande a la vwa de fwa, vwa de rezon, e pou inyore tout vwa de dout. Are you with me? My friend, the voice of doubt can be very loud. It's like ringing in your mind, in your ear, making you doubting the power of God. Vwa dout li trè loud. Li trè fò. Se kòmsi lè ou mete those earplug in your ears, ou pa tande anyen ankò, se sa sèlman w ap tande. Paske li vle detounen w De la puissance de Dieu, de sa Bondye ka fè. One of the name of God is Elohim. Elohim. Ki vle di, il est le créateur. So, every time you think that it is impossible for God to do, remember Elohim, that He can create anything. He can transform anything. He can change anything. He can take dry bones and transform them to human, bring them back to life. Bondye ka pran zo deseche yo pou l mete chè sou yo e pou l mete lavi ankò. Si w te gen dout nan ou menm ke Bondye gen bagay Bondye pa ka fè, maten an Zakari ak Elizabèt di w konsa, wi, nou te rive yon moman nou te panse ke tout bagay fini, li enposib ankò pou m te fè pitit. But the Bible tells me while, listen, while Zechariah was being faithful in his service, anpil fwa, pandan ke n ap priye Bondye pa reponn nou, nou vle bay vag. Zakari pa bay vag. Zakari kontinye nan sèvis li. Bib la di zanj lan jwenn Zakari anndan tanp lan ap ofri sèvis ba Letènèl. Pa dekouraje. I don't care how bad it is, keep moving forward with God. Listen to what the angel said. When the angel appeared, I am sure that Gabriel was shocked. Ou konn wè lè w ap priye, je w fèmen, epi yon moun vin nan zòrèy, epi ou sote. M gen enpresyon sa k rive Gabriel, paske Gabriel ap konsantre l a sèvi Bondye, epi lè l vire je l, li wè yon towo kanpe bò kote l la. Mèsi, Zakari. Li wè yon towo kanpe bò kote l la. Mwen si ke Zakari choke. Mwen si ke Zakari ebranle. Zanj lan di, wè sa l di, li ou pa bezwen pè. Paske natirèlman, lè nou wè yon bagay ki parèt enposib, yon bagay sirnatirèl, zanj lan kalme lespri l. Why? I want you to know that Zachariah and his wife has stayed home. I bet you that she was still praying. Bet you she was still praying. Even at a time where everything seems to be lost. But while Zachariah was standing in front of God, God showed up. Ay, ay, ay. Pandan Zakari anndan l ap beni non Letènèl, l ap sèvi, yo di pèp la deyò, li menm l anndan l ap ofri sakrifis, Bondye parèt. Ou konn kilè Bondye ap parèt? Kontinye sèvi l. Li p ap di w, li p ap rele w pou l di w m ap vin vizite w non. L ap parèt lè l vle. Sa n sot di la, Bondye granmoun, li fè sa l vle. Men li vle pou w rete konsistan. Gen twa aspè nan lafwa. Nou genyen baz fwa nou nan Ebre 11, vèsè premye. Li di, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une évidence de celles qu'on ne voit pas. Faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Listen carefully. Faith is an insurance. Lafwa se yon asirans ke w gen. Listen carefully. Lafwa, li bay asirans. Maten an, nan klas, te tande mesye ap di ke lafwa, anpil moun, se sa yo wè a ki enpòtan pou yo. Men lafwa se sa w pa wè a. Se asirans ke w genyen. Sa m pa wè a, mwen konnen ke m ap genyen l. Gen twa aspè de fwa. Genyen notitia, ki se knowledge. You have to have the knowledge. It refers to the intellectual component of faith. That you have to have the knowledge, you have to know what you're talking about. Ou sipoze gen konesans de fwa. E pa senpleman ou di gen lafwa san w pa fè rechèch pou konnen ke fwa m nan baze sou konesans sa, pou sa m konnen an. You with me? A lot of people say, "I have faith," but you tell them, "Well, what does that mean? Explain it." "Well, I don't know, but I just heard faith." No. Fò w gen knowledge pou di ke mwen konnen ke nan moun ke fwa m ye a, li se Elohim, li se El Shaddai, li se El Elyon, li se tout pou mwen, paske li gen abilite, li gen atribi, epi li gen konesans. E fwa m baze nan li. You can't just say that, "Oh, wait, that's my car," and you are afraid to drive the car. Or you can't say, "That's my car," and you don't have no knowledge of the car. Mwen vle ke atire atansyon. Tout sa yo envante, yo kreye yon manyèl pou li. M pa konn si w avè m. Machin nan w achte a, depi mèt li byen pran swen l, menm lè w achte l dezyèm men, ou pral gade nan glove compartment nan, w ap jwenn manyèl la. Manyèl la di w konsa, men ki kòman machin nan fonksyone. This is your manual. Lafwa w baze nan konesans, nan notis ya, knowledge ke mwen gen konesans de moun sa ke m ap pale de li a. Zechariah had knowledge of God. Zechariah knew who God is. That's why Zechariah, despite God not answering his prayer, but he continued to serve him. An depi de ke Bondye poko reponn priyè Zakari, men konesans Zakari gen de Bondye a, li konnen Bondye sa ka fè tout bagay lè l vle. Kite m di w ke Zakari te gentan konnen ke Bondye te fè yon bagay pou Abraram ak Sara deja. Ou pa konprann? Zachary know that God had done something for Abraham and Sarai. So he had knowledge of what God can do. Listen, the Bible said ke madan, non sèlman ke yo te avanse nan aj, Bib la fè m konnen ke Elizabeth te steril tou. So, Zakari gen konesans de yon dam yo te rele Anne and Elkana. Li gen konesans ke Anne te steril tou. So, lè w ap fè fas a yon sitiyasyon, ou dwe aplike konesans, ou dwe chache konnen ke, men Bondye sa ke m ap sèvi a, li, èske l ka fè sa vre? E lè yon moun ta vini, sonje m te di w ke dout pli fò ke vwa rezon. Lè dout vini, se pou di dout, hors de moi, men sa Bondye m nan ka fè, men sa Bondye m nan te fè, men sa Bondye m nan ka fè, men sa Bondye m nan pral fè. So you have to have the noticia, the knowledge. I want you to always know that it is not just praying. Faith coming by hearing, and hearing from the word of God. La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de quoi? De la parole de Dieu. Ou pa ka senpleman ap priye, chante, san w pa gen la connaissance de la parole de Dieu. You got to have the knowledge. It is through knowledge people invent. E pwovèb di, se konesans. Yon moun ki gen konesans ki pa aplike l, li se yon ensanse. You got to have knowledge of whom you serve. So Zechariah had the knowledge. He knew. Li enfòme. Li konnen menm si madanm ni steril, men Bondye ka ouvri twonp, li ka ouvri matris madanm ni pou l ba l pitit. Bib la di m ke yo avanse an aj, li steril, li gentan nan laj monopoz, Abraram gentan pèdi viri, pa Abraram non, Zakari pèdi tout virilite l. Men Gabriyèl di, je suis Gabriel. Tande yon koze, sister. Di, je suis Gabriel. Moun ki vin di w sa, se moun ki konn ki moun ki voye l la. Li gen konesans de moun ki voye l la. Lè w al yon kote w ap preche levanjil, se pou di, je suis un tel. C'est Dieu qui m'a envoyé. Moun ki voye m nan, m konnen l byen. E m pa vini la pou kont mwen, pa yon pitimi san gadò. Vous devez avoir la connaissance de ce Dieu que vous servez. You got to know him. And when you know him, my friend, this is when you will serve him better. Lè w konnen l, se lè sa w ap ka sèvi l pi byen. Listen, listen. Nan tout lè, nan epòk sa a, se tiraj osò yo konn fè pou yo chwazi ki moun ki pou al rantre al ofri sakrifis. Bondye te gentan gen l nan kalpen l. Li te gen l nan notebook li, ke nan sezon sa, nan epòk sa, se Zakari ke ti lòt la pral tonbe, sò a pral tonbe. E lè Zakari, lè yo chwazi Zakari, Zakari pa di mwen menm. Mwen chwazi yon lòt moun. Tann dat sa m ap mande l la epi kounye a pou l vin chwazi m. M di non m pa, dayè pastè, ta di dayè pastè, m pa santi m, kouman yo konn di, m santi m fèb espirityèlman. Dayè pastè, m pa ka priye. Dayè pastè, lafwa m fèb. Dayè pastè, bagay yo pa bon pou mwen menm. Ou mèt chwazi yon lòt moun pou dirije jodi a. Chwazi yon lòt moun pou priye. Chwazi yon lòt moun pou preche. E Bondye konnen. Bondye konnen. Ou konn Zakari pa t di sa. Ou konn si Zakari te refize, li t ap pèdi yon moman espesyal sa a. Pou pitit gason l pral moun ki pral anonse l'arrivée de Jésus. Pa konn pou ou, m vle di w ke lè w gen konesans de Bondye, genyen dout Satan ap vin nan tèt ou, retire yo. Paske dout yo, se pou prive w de sa Bondye gen plan sere pou ou pou l fè pou ou. Listen to me. I don't know about you, but when those doubts come, it is the enemy that's trying to preventing God, preventing you to discover what God has in storage for you. And it makes you want to give up. It makes you want to say, this is not for me. I don't want to do. I have done so much for God, and God hasn't done nothing for me. I've been praying, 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 and asking Him for a child. He hasn't given me that child. Why should I serve Him? And then God had already had it in His plan that that day, that moment, He's going to show up. And He show up. And the reason He show up is because Zechariah knew he has the noticia of God. He had the knowledge of God, and he didn't give up. The other aspect of faith is assensus, belief. Most of us say that we believe in God, but it's 50-50. Anpil nan nou di nou kwè nan Bondye, men 50-50. Sometimes our belief is just emotional. Gen kèk fwa kwayans nou li emosyonèl. Li pa ankre. Li pa solid. Kwake belief gen pou l wè avèk emosyon. Men anpil fwa nou emosyon nou li ale yon emosyon ki baze sou moman an. You know when someone says, I'm not feeling well, you hurt my feeling, this is how I feel, but it's a momentary, temporary thing. But that's different than belief. Kwè, belief is different. Belief is, regardless of the circumstances, it will not change my mind. Are you with me? Kwè se kèlkeswa sikonstans lan, li p ap chanje ide m sou sa m kwè a. That is when you accept the truth of what you have learned and are convinced of its reality. E lè ke w aksepte verite a. Ou konnen sa se verite. Ou konvenki ke se yon reyalite ke li ye. My friend, listen. God is real. Do you believe that? Dieu est réel. Ou dwe kwè nan sa. Bib la di ke Dieu est esprit. Il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. La vérité vous affranchira. It is God is spirit. Let all who worship him worship him in spirit and in truth, because the truth will set you free. Bon, apati de moman ke se sou emosyon ke w ap sèvi Bondye, lè sa bon, lè tout bagay anfòm, ou kò kontan, w ap louwe. Men kan sa pa byen, ou vin legliz, moun ap choute ou konsa. Sa k ap pase m la, ou kwè m ka chante? Nan sa m ye la, nan mizè rere m ye la. Gade kouman sè a kontan li menm. Sa, se yon kwayans emosyonèl. Se pa, gen anpil moun k ap sèvi Bondye pa emosyon. Yo trè emosyonèl. Gen de lè ou pa gen kote pou mete yo. Bagay yo ap byen mache. Kay ap peye. Gen yon 10 goud nan bank lan. Machin nan gen gaz. Ou konprann? Badenn nan tonbe. Rezidans lan tonbe. Tout bagay ap mache. Ou, Bondye se pi bon moun ki te ka egziste. Piga yon moun pale w de Jeje. Apati de moman ke bagay yo chanje, farin nan pa vin nan menm sak. Oh, mezanmi, se mwen menm ki pi mal. E se konsa Bondye ye. Bondye sa, m pa ka konprann li. Ki mòd Bondye sa? Oh, men m pa fini tankou kreyon nan men l non, mwen menm. We say all the thing because we are an emotional creature. Bunch of emotional Christian. Nou se yon pil kretyen emosyonèl ki menm fè nou fè depresyon klinik. We develop clinical depression. Because we got depressed because it doesn't go our way. That's not belief. That's emotion. We're running on, as if we're running on adrenaline. When the adrenaline slows down, we're done. We high like we're on crack. But when everything is dissipate, go away, we go away too. Nou ret nan yon chanm fè nwa. Piga moun pale avè nou. Lè telefòn rele nou pa p reponn, pa ka pale kounye a. E konnen entèl pa konn sa nan ki peripesi m ye la. You know what Zechariah did? Zechariah said, you know what? My belief in God is very strong. I'm going to keep doing what I know to do best. I will not operate on adrenaline. I will not operate on high adrenaline. I'm going to operate on the belief that I have in God. Zacharie di, m pa pral opere sou lè adrenaline mwen ap mache, lè tout bagay, lè m san cho. Zacharie di non, m ap opere sou kwayans ke m genyen nan Bondye. The other part of faith is fiducia, trust. A lot of time, gen yon chan ki di, trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Obeyi kwè. Pou nou kontan, se pou nou obeyi kwè. Vèsè sa di, lè n ap mache ak Dye, nan limyè pawòl li, ki bèl glwa li voye sou wout nou. Lè n ap fè volonte l, li rete kote nou, e ak tout moun ki obeyi kwè. Lè m tande w, obeyi kwè, se tout sa pou nou fè, pou nou kontan nan Jezi, se pou nou obeyi kwè. Trust is the volitional aspect where you actively place your confidence and reliance on the object of your faith, committing yourself to it. Kwayans sa ke n ap pale a, li gen yon aspè volitif ladan. Kote ke ou aktivman, aktiv vle di ke w ap aji sou li. Ou aktivman plase konfidans ou e depandans ou, ou depann ou konplètman sou objè fwa w. E objè fwa a, li di ke la foi est une ferme assurance. Objè fwa w se Dye. So lafwa li objektif, li pa sibjektif. Lafwa objektif, ke mwen mete konfyans mwen nan yon moun ki ke mwen ka depann de li. Ou avèk mwen? My faith is placed in someone in whom I can depend on. Frè m, sè m, ou ka depann ou de Bondye. Ou ka met konfyans ou nan Bondye. Ou mèt fè Bondye konfyans. Ou avèk mwen? Fè Bondye konfyans. Gade moun kote w la, di l fè Bondye konfyans. Trust God. Fè Bondye konfyans. Se Bondye ki di ke, voici, je suis avec vous tous les jours. Ah, m ka fè moun sa konfyans. It is the one who says, Lo, I am with you all the time. Now, I can trust that person. Ou konn m pa ka fè madanm mwen konfyans? Konn sa m pa ka fè l konfyans? Paske l ka mouri kite m. Ou konn sa fè l pa ka fè m konfyans? M ka mouri kite l. Madanm mwen pa ka di m ke je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Paske lè l mouri nou separe, men Bondye menm lè m mouri, Voir mon sauveur face à face, voir Jésus dans sa beauté. Ay, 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 chante avè m. Wi. Joyeux, inexprimable, ô Sauveur félicité. Oh wi, chante avè m, wi, dans sa majesté. Oui, dans sa. Ah bon, pa chante avè mwen. Men li la. Oh, je deviendrai divin roi. Oh, pour toujours, pour toujours en ta présence. Alléluia. Oh oui, dans ta magnificence. Oui, dans ta magnificence. Je deviendrai divin roi. Pour toujours en ta présence, je serai semblable à toi. Oh, quel espoir, deuxième couplet. Oh, quel transport d'allégresse. Quand tes yeux baissés sur moi me diront avec tendresse, me diront avec tendresse, je mourus aussi pour toi. Oh, oui, dans ta magnificence, je Pour toujours en ta présence, je serai semblable à toi. Listen, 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 listen. Faith, trust, se angaje w. Se yon angajman m pran pou m fè Bondye konfyans. Ou dwe pran yon angajman, m di mwen angaje m pou m fè Bondye konfyans. Zachariah engaged himself. He says, I am committed to do what I'm doing. I'm going to trust him. Even when it seems impossible. Even when all seems to be dead. He said, I'm going to trust God. And guess what? God said, you were right. You were right. Ou pa fè m konfyans pou granmesi. Kite m, gade, angaje w pou fè Bondye konfyans. Ou p ap pèdi tan, w tande? Ou p ap gaspiye tan, w tande? E pa tan pèdi w ap fè. Nan fè Bondye konfyans, ou p ap pèdi tan w. M konn tande Ayisyen di, Bondye p ap manje kouraj ou. Enben, fè Bondye konfyans. M pa konn nan ki sikonstans ou ye, frè m, sè m. M pa konn kisa w ap travèse. Men Bondye konnen. Maten li voye m di w, fè m konfyans. Maten an. Lesentespri di m gon moun ki leve maten dekouraje, abati, on ne peut plus. Bondye di m di w maten an, pa dekouraje, fè m konfyans. Listen, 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 listen. Angel Gabriel came with an objective. Zanj lan vini avèk yon objektif. Ma. Listen, listen, sa Bondye pral di maten. Zanj lan vini avèk yon objektif byen detèmine. Ou konn sa l vin fè? Li vin anonse yon bòn nouvèl. He come to bring a good news. He comes to change Zacharias' sadness. M konnen w tris maten an. Men Lesenyè vini pou l di w, mwen pote bòn nouvèl. M pral chanje tristès yo an jwa. M pral chanje kri yo, kriye yo. M pral chanje yo. Se ri ou pral ri. M pral fè yon bagay tou nèf pou ou. Se sa l di Zakari. Sa l pral fè a, li tou nèf. Madanm ou te esteril. Madanm ou pa ka fè pitit. Madanm ou nan menopoz. Ou pèdi tout virilite w. Men m pral chanje yo. M pral fè yo tou nèf. Gade, listen, listen, listen. Listen, men sa Lesenyè ap di w, sister. Men sa Lesenyè ap di w, sister. Ou pa bezwen fatige w. M gentan gen yon plan pou ou. M pral chanje bagay yo pou ou. Ou pa konprann, ou pa konprann sa Bondye ap di w. E Lesenyè k ap pale avè w maten an. Pa fatige w. Ou fatige kò w twòp. Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications. Aïe, aïe, aïe. Oh, et voici, je suis avec vous tous les jours. Je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de bonheur et non de malheur. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations et je domine sur la terre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations et je domine sur la terre. Be still and know that I'm God. Be still and know that I am God. Alelouya! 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 This is God talking to you. Be still. Mwen renmen kreyòl la di rete trankil e konnen m se Bondye. Listen, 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 listen. Yes, Lord. Moses said, "Who should I say?" He said, "Tell them I am." Listen. Moyiz di, ki moun pou m di? Di l, je suis. Ou konn sa je suis a vle di? Moun ki pa depann de moun. Moun ki egziste pa pwòp li menm. Moun pa gen moun pou l al mande konsèy lè l ap fè yon bagay. Moun ki pran desizyon jan l vle, lè l vle. Moun ki chanje moun. Moun ki fè byen pou moun. Moun ki transfòme lavi moun. Moun ki fè bagay enposib la. Se je suis l rele. Konn sa k rive? Konn sa m renmen pou m fèmen istwa? Zakari fè Bondye konfyans. Menm lè te gon, li te di, bon, kouman m pral fè konnen? Men Bib la di m konsa, lè Jan Batis fèt, tout moun ap di, se non fanmi l pou l bay, fò l rete nan fanmi an. Elizabèt di Jan l ap rele. Men, ban m poze yon kesyon. Kote Elizabèt jwenn ak non sa? Paske se Jan Bat, se Zakari yo te di, men kouman pou l rele. Ou ka konprann bagay sa? Te gen yon koneksyon k fèt. Yon koneksyon k ap fèt. Epi, lè yo mande Zakari konsa, e, sa w di ou menm? Li di, ban m yon lakrè. Ban m avèk yon tablèt. Epi l di, rele l Jan. Men, yo te bay siyifikasyon kisa Jan vle di. Li se li ki pral chanje kous lemonn. Paske li pral anonse larivée de Jésus. Ou konn poukisa pitit ou a la? Èske ou konn poukisa Bondye ba w pitit sa a? Ou petèt ka gen yon sèl, ou ka gen de, ou ka gen twa, ou ka gen kat. Men ou konn pou ki rezon? M pa konn si ou konprann. Leseyè di m di w konsa, ou pa bezwen fatige w. Anvan pitit la te fèt, li te gentan gen yon destine pou li. Ou pa konprann, ou pa konprann. Before your child was born, God had already prepared his destiny. That's why he said, I know the plan that I have for you. But guess what? Guess what? Let me see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. David was going through so much. But guess what? He was already anointed. Pa konprann. David gon pil bagay l ap pase, wi. Men li gentan wen. Kèlkeswa aso ènmi an ta fè, Bondye gentan wen pitit ou a, tande. Pa fatige w, tande, sister. Brother, pa fatige w, tande. Pitit ou a gentan wen. Jou ou te vin prezante l o tanp lan, li te gentan wen. Pa gen, pa gen, pa gen, gade, men sa Ezayi 54 di. Tout zam ki fòje kont pitit ou a, yo va san efè. Paske Bondye gentan etabli l nan jistis li. Ou konprann sa m di w la? Bondye gentan wen pitit ou a. Your child is already anointed. And it is God. Ou konn sa m renmen nan vèsè 54 la, Timot? Se alafen, li di se mwen Bondye ki siyen dèyè l. Chak lè m li l, my brother, chak lè m li l, m di, ah bon, Caleb byen chita. M di, ah bon, Japhet byen chita. M di, ah bon, Gabriel byen chita. M di, ah bon, Jared byen chita. Di pitit ou a, di pitit ou a la, ah bon, kiyès ki byen chita? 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 Lonmen non pitit ou a. Ah bon, kiyès ki byen chita? Kiyès ki byen chita? Pitit ou a. Gade. Gade. Ou byen chita. Ou byen chita. Pa gon zam ki fòje. Kèlkeswa sa moun ta di. M sonje yon lè, gon ti vanipyez, san fwa, san lwa, ki di konsa l pral manje m. E ou tande, li di l pral manje m. M di moun nan, a di l konsa, si l ka manje Bondye, li ka manje m. 3 mwa pase, yo di m, yo manje l wi li menm, li pa la ankò. Men menm mwen tout laj sa m ap viv toujou. Je ne mourrai pas, je vivrai pour raconter les œuvres de l'Éternel. I don't know about you, but God, lè m di sa. Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, je chante comme Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, je chante comme David.